kòman nou ye mesye dam mwen yo? Nou sonje m te di m ap vin pou nou, pa vre? Enben men mwen jodi a. Men mwen jodi a, m vini pou nou menm mesye dam yo, pafwa nou di moun nou avèk li a, li pa konn karese. Trè fasil pou rezoud ti pwoblèm sa a jodi a. Depi jodi a menm, ti pwoblèm sa a deja rezoud. Pafwa nou konn ap chèche solisyon an ayè, poutan li anba pwent nen nou, nou pa wè sa, pa vre? Enben depi jodi a menm, depi jodi a menm, pwoblèm sa a deja rezoud. Pa bliye, pwogram sa a nou fè l pou koup yo. Paske gen anpil pwoblèm nan fwaye yo jounen jodi a. E m pran desizyon m, mes bien-aimés, pou m ede nou. Pou m ede nou. Se koup pou koup kretyen yo. M pa voye pèsòn moun al peche. Dakò? Pwogram sa se pou moun ki marye. Dakò? E pa bliye, pa bliye, avèk nou m ye jodi a, avèk nou m ye. E men medam yo konn toujou plis egzijan pafwa, se avèk nou menm plis mwen vin pale. Nou konnen nan lanmou, mes bien-aimés, e fòk toulède mache ansanm. Si gen lanmou, ap gen afeksyon. E pa bliye, nan lanmou si pa gen dyalòg, pap gen relasyon. E san relasyon, pa ka gen entimite antre nou de. Nou gen dwa kole kò nou ansanm la, men pa gen ankenn entimite serye vre. Se yon bagay n ap fè konsa konsa, jis pou satisfè nou, nou pa jwi sa n ap fè a vre. Pafwa, nou konn ap soufri bagay la, nou pa vle pale l a pèsòn moun, paske nou pa vle menm eksprese nou avèk moun nou ye, nou avèk li a. E se sa k ap touye anpil moun avèk depresyon. E sa menm oblije, e sa konn fè nou soufri, soufri tansyon, fè nou fè tout kalite maladi paske nou pa travay byen. Nou pa travay byen. Poukisa yon moun oblije di, mari m pa konn karese, kòm yo toujou di, li pa jèn jan. Men, si ou konnen yon moun pa konn karese, sèke ou menm ou konn karese, pa vre? Si w konn karese, poukisa ou menm ou pa montre l? E kite m di w yon bagay, se pa tout bagay nou ka pale nan moman sa a. Gen de bagay ou pa ka di moun nan li ak bouch ou, se sèlman obsèvasyon sèlman, yon jès sèlman, yon jès sèlman kapab fè moun nan chanje pozisyon. Pa egzanp, si nou nan moman entim nou epi moun nan li manyen w yon kote ki pa fè w plezi, ou pa santi w ap viv li. Se tou nòmal w ap pran men moun nan, paske moun nan pa nan kò w, li pa nan kè w pou l konn sa k fè w byen. Ou menm w ap pran men moun nan, w ap mete l kote k ap bon pou ou a. E pa bliye, ni fi ni gason, yo renmen lè yon fi renmen eksprese sa l santi. Cheri, m ta renmen w fè sa pou mwen. M ta renmen w fè sa pou mwen bò kou m. M ta renmen w fè sa pou mwen tèl kote, tèl kote. M pa bezwen nou di nou kote a, nou konn kote yo deja. E pou nou di moun nan men ki kote nou santi nou pi byen. Si moun nan pral rapid, di non papi, pa fè l konsa. Non manmi, m ta renmen w fè l konsa pou mwen. Enhen, m ta renmen w fè l konsa, se konsa m santi m byen, se konsa m santi m alèz. Alò ou rete, ou kite moun nan ap fè w li, ou santi w pa alèz, ou santi w pa byen, epi se kòmsi moun nan li menm l ap pran plezi l, l ap jwi, epi ou menm ou pa jwi anyen. Men lè nou youn ap eksprese youn lòt, men sa pou fè, men kòman m santi m byen, men kòman m renmen sa, hein? Waw, ki pi bèl relasyon ki te ka genyen lè nou mete tèt nou ansanm, hein? Lè nou toulède, nou met tèt nou ansanm pou nou konn sa youn lòt vle. Nou pa mennen ti vi nou apa pou kont nou epi n ap toufe nan relasyon an. E n ap gen suit nan videyo sa a. M ta renmen w abòne pou nou kapab e ba w plis detay toujou paske m pa ka fè videyo a twò long, telefòn mwen twò chaje, dakò?